sa w ap fè. E men tou, nan deskripsyon w fè oubyen nan jan w nare sou istwa w lan, ou pa vrèman di nou èske te gon pasaj Wendy. E, yeah, m konnen bon Flo, bon Flo, kisa ki pap, sa k ap fèt? M pa tande w pale de Wendy. Èske pa t gen enfliyans Wendy nan nouvo, nan Master Brain lè l ap chèche idantite l? Ok. Pou m reponn ou kesyon sa, onètman, mwen pa gen idantite pa m nan, m pa t janm, m potko janm tande Wendy lè m te Master Brain. M pral rive sou sa avè w, se sa k fè m di moun yo konn rès la, paske si m te gentan soti nan rankont mwen avèk rap, epi pou m t al tonbe nan Wendy, sot nan Wendy vin tonbe nan Gabèl, vin tonbe nan yon seri de bagay, vin tonbe nan kisa ki hip-hop, li pa t ap fè sans, li t ap twò long, entwodiksyon an t ap twò long. So mwen menm, m fè yon jan m kenbe entwo a kout, epi annapre rès kesyon yo vin aprè. Brèf, mwen kòmanse tande rap 2008, 2009, jan m di w la. Akoz de 2008, m kòmanse tande l. Barikad Crew, Barikad Crew ap vale tèren, m kòmanse tande rap. E m vin ap tande Bon Flow avan ke l mouri. M al tande Big Jim, m al tande Rockfam, gen anpil mizik Rockfam ke m renmen anpil. Tankou kisa? Tankou Sa w pa ka konprann, sa e mizik prefere m nan tout mizik Rockfam. M renmen Jodi pa demen, m renmen Deplwaye. M kwè konsa. Pa pwoche. Lame a deplwaye. M renmen Pa pwoche. Youn nan mizik Rockfam mwen pi renmen, pi renmen, pi renmen, sa e grenn sa m pi renmen an. Se sa ki di, lè misye di bagay Iceberg lan, li di, tout moun konn feblès ou deja, pa vin fè sa la. Se tout kote ou pase ou voye, a pa vin fè sa. Sa e mizik Rockfam prefere m. Topex voye l ban mwen sou WhatsApp dènyèman an. E kounya, ban m pale de atachman mwen avèk Wendyy a. Mwen vin dekouvri Wendyy sou Kisa ki Hip Hop. Ok, mwen rete yon bon lè konsa, m ap tande rap kreyòl sou Kisa ki Hip Hop. Epi, m wè yon bagay ki make Traka. Ok, epi m play li. Depi kote l lage a, l hit nan zòrèy mwen. Kòman l kòmanse ankò? Panpen, non, kòman l kòmanse ankò? Kèt, son sa a, son son ki ret nan may moun anpil. Pen, pen. Damn, ok, Traka, li gon son depi w tande l, se wow, gon bagay k ap vin la. Epi, misye lage tout sa w tande k ap di yo, bad yo, nan, nan, m lage nan bad yo. M di, shit, m di, piti sa anraje, men, shit. Ou konprann? M di, kèt, misye move. Epi, menm kote a, m fin tande misye, m gen pwofesè rap mwen Boston, misye rele Dilit 75, se nèg Dèlma, nèg Dèlma 75. M rele Dilit, m di bòdè, m konnen nou renmen granmoun yo vre wi, men gen yon ti jèn m sot dekouvri sou Kisa ki Hip Hop la, piti misye boule, misye boule kou lyon. Misye di, ye, m tande mizik sa tou wi, koz Kisa ki Hip Hop, depi yon mizik lage, tout nèg tande l. E sèl li menm ki te genyen. A lepòk. Non, te gen Kisa ki Hip Hop, te gen Rap Kreyòl pou RG. Yeah. Te gen plizyè. Te gen anpil, men Kisa ki Hip Hop la, se li li te ye. Ok, so, m fin tande mizik lan, m di, waw, m fanatik sa a. M di, wè sa a, m fanatik li. Men, mwen se yon nèg, mwen tande yon mizik kounye an, si se pa mizik nèg ansyen yo, m pa janm plede tande l. E toujou konsa l ye pou kounye an, ansanm avèk ti jèn yo, paske m ap evolye nan menm tan avè yo, m pa vle ni pou m al, pou yo vin enfliyanse mwen menm. Sa vle di tout lè ou wè Wendyy ap fè rap rèd li yo, mwen menm tou m t ap fè rap rèd, anpil moun pa t konnen. Anpil moun pa t konnen. Paske m te gen yon mizik ki rele Men Rap, Men Rap. M te gen yon mizik ki rele Plis ke Sanba. Mizik sa yo se bagay si w al sou YouTube w ap tande w ap di yo, misye rèd lontan. Mizik sa yo te konn ap premye, dezyèm, twazyèm sou Kisa ki Hip Hop. Rezon ki vin fè pa Wendyy yo moute sou tèt mwen, se paske Wendyy leve li menm, li kite Gwadloup, l al Ayiti, li di wè la, m pral fè moun. Pase moun pran m de bra louvri. E konsa moun te pran Master Brain de bra louvri sou Kisa ki Hip Hop. M jis pa t al Ayiti akoz de lekòl mwen, epi m te pè tou, m di yo, m fèk antre pa bò isi, m al Ayiti rapid vit konsa la, m pè peyi a, nan may pa m. So gen sakrifis m pa t fè pou game nan, ke Wendyy fè, ke kounye a Wendyy benefisye, mwen menm m pa benefisye. Ou pa ka hate sou sa. Sakrifis pa nèg lan, se li k fè l, li kite tout afè l, li kite lekòl li, li kite fanmi l, l al Ayiti, now l ap rejwi. Li nan wayòm li, paske l te goumen pou sa. Men si m te fè menm mouvman an alepòk Kisa ki Hip Hop, m te leve, m kite tout bagay, m kite lekòl, m kite pitit, m kite tout bagay, m leve m al Ayiti. Mwen ak Wendyy t ap sou menm liy wi brother. Paske e te menm nivo talan an wi. Nenpòt moun ka di sa wi. E te menm nivo talan an wi. Men tande, brèf. Ki laj premye pitit ou? Li genyen, oh, dènyèman se te fèt li. 7 an kounye a. Li, m ka, m fè l an 2012. Wè, 2012. So, li fèk gen 7 an, desanm 2020 pral fè l 8 an. Men, ok, kounye a, pou nou tounen sou Wendy a ankò, Gandhi sa li enpòtan anpil paske li kontribye nan kantite moun ki konnen m nan rap kreyòl tou. Ok? So, wè, kounye a, Wendy vin leve l al Ayiti, mwen menm m rete Boston. Paske mwen ak Wendy nou pa t gen menm responsablite. Ou sa m vle di w? Oubyen Wendy te ka prè pou l fè plis sakrifis pase m. And then, kounye a, lè m vin wè nivo Wendy a vin pran ekstansyon, epi kounye a tout moun vin ap pale de Wendy plis. Ou konprann mwen? Epi m di, a bon, m pral bif piti a. E pou m byen di w, tout lè mwen avèk, tout lè bif, tout lè track bif mwen a Wendy a poko fèt, mwen menm fas Wendy a poko fèt. Mwen a Wendy nou pale nòmalman wi. Nou gon mizik pou n te fè, m pa janm bliye non mizik la, mizik la rele Tèt yo cho. Misye se youn nan nèg ki te konn al defann mwen sou kisa ki hip hop wi. Misye di yo, nèg yo ap pale tenten de mizik ou menm a Izolan, Chichiman, Kidògi an, yo di ou twò fò pou ap fè stil mizik sa yo, but m di nèg yo sa son freestyle li te ye, tankou nan group chat, te gon kote pou al chat menm, sou kisa ki hip hop. Misye di yo, m fèk sot defann ou la men, m di nèg yo sa son freestyle li te ye, ou just fè yon mizik avè l, but m voye nou pa pli mal nan ba yo, m te fè yon freestyle, nou pa pli mal, sou beat Chris Brown. Menm si m gen hater. Misye di yo, mwen renmen freestyle sa anpil, m voye l ba nèg yo, m ap defann nou. Mwen a misye n ap pale nòmalman pou n al fè mizik wi. Donk nòmalman, misye ban m email li, nou gen mizik pou n al fè ansanm, mizik la rele Tèt yo cho. Misye di yo, m pi renmen refren Tèt yo cho a, an nou fè sa a pito. Paske m te di misye l se youn nan rapè prefere m, e jiskaprezan l se youn ladan yo. Misye di yo piti, ou menm tou ou se youn nan piti k ap rap la, ou se youn nan rapè prefere m. Sa vle di mwen a misye n gen mizik pou n al fè ansanm nòmalman. Epi kounye an, monchè, m panse matirite te gen anpil bagay pou l wè ansanm avèk bif mwen an. Ou konprann mwen? So, m di, e kòmsi ou wè bagay Kawhi fè LeBron James ansanm avèk Anthony Davis, right? Yo ofri l pou l al nan Lakers, li di, nah, si m fò tout fò sa a, men, m pa oblije jwenn ekip la, men, m ka just kanpe anfas ekip la tou. Ou konprann mwen? Men se te yon move kalkil, se te yon kalkil timoun, immature, kòmsi m ta di w, So, ou vrèman pral pran yon bif ke ou pa prè pou jere. Sakrifis moun sa prè pou l fè pou rap kreyòl, ke l fè pou rap kreyòl deja, ou poko prè pou fè l. So, lè w, e, m pral ba w prèv lan wi. Lè m fin fè mizik Sipriz Sendy, m bif misye. Baw! Mizik lan rive. Paske tout moun ap di, yo, yo, piti k rele Brenn nan, misye bif Wendyy la, ay papa. Men, m rete chita Boston bòdè, Ki moun ki pral pran? Johnny New York, manager Tony Mix nan moman sa map pale avèw lan la a. Te byen a Izolan konsa a lepòk se li ki te fèm fè mizik Chichi Man ki Doggy ak Izolan. Johnny New York vin dèyè m Boston plizyè fwa l fèm kite Boston tou mal New York plizyè fwa l di piti m pral Ayiti avèw. Ou pa gen dwa janm travay a blan nan viw ankò paske w gen talan bòdè. M di misye yo, I don't know man. Misye di yo Bren, ou timoun anpil wi baz. Ou pa konn sa w gen nan men w la non. Misye di Ayiti papa, moun ap pale de bif ou a wi. Ti mizik sipriz Sendy ou fè a wi menn. Misye di yo, nou gon festival bikini, Wendy ap nan festival la brother. Vin nan festival la wap jwe nòmalman, vin pran piblik pa w la, m pa ale. M pa ale. Sa vle di m pa t dwe leve yon bif si m konnen m potko ka jere l. Si m konnen m potko prè pou m fè sakrifis pou m jere l. E gon moun ki di konsa ke ou te ba Wendy 2000 dola pou l reponn. M byen kontan sa ap pale nan live wa paske mwen gen anpil moun k ap gade, 1200 moun. Donk mwen mwen gen bagay pou konnen. Live sa a, m pa konnen kiyès ou mennen non. Men moun k ap tande w nan live sa yo se moun ki avize. E m pral montre w sa talè, m pral montre w moun k ap poze w kesyon w ap wè. Moun ki swiv mwen, se moun ki menm jan avè m. M avè w. So, wè, jan m ka fè show a, nenpòt moun ki swiv mwen ka fè show a menm jan. Wè. E banm retounen, paske gen bagay mwen konn di mwen menm lè m ap pale, m tèlman se yon nèg tankou lè m ap di yon bagay ki verite men kòmsi m pale l avèk emosyon, m pale l vit. Defwa moun pran sa m di a, yo vire l nan sans pa yo. Mwen di, epòk m leve ti bif sipriz Sendy avèk Wendy an, se te yon bif san matirite. Se te yon bif san kalkil paske m ra misye te gen mizik pou n fè ansanm. E lè m di m pa t dwe leve yon bif ke m pa t ka jere, m pa p pale de talan. Paske m konnen, wè mwen menm, Gandhi, m p ap ba w manti, Tupac mèt leve la, m ap bif Tupac alèz wi. G-Bobby mèt leve la, m ap bif li alèz wi. Sa se mwen menm, m ka bay tèt mwen manti. Lè m di m pa t prè pou m jere a, m ap pale de sakrifis. Kite Boston, al Ayiti. Menm jan Johnny New York vin dèyè w, li di w men Izolan rele w pou al jwe nan festival Bikini, ale. Si m konnen m potko prè pou sa yo, m pa t dwe leve bif nan rap kreyòl. Brèf, now, afè 2000 dola, ban m rive sou li. M pa konnen èske w pral gentan eksplike l nan 2 minit, bon, nan 2 minit live la pral fini. An 2 minit. Afè 2000 dola, se te yon blag ke m te fè pandan m t ap fè yon entèvyou avèk Wendy. M di misye, ou pa ka freestyle? Li di wi, m ka freestyle. M di bon, m ap ba w 2000 dola nan moman la pou freestyle kounye a. An aprè m di misye, bon, ou pa menm bezwen freestyle. M ap ba w 2000 dola la pou nou fè yon ti bif. M ap fè yon trak epi bif mwen sou li, m montre w bif mwen pi byen pase ke ou. Se yon blag m t ap fè. Ok, so, E talan Wendy vo plis ke 2000 dola. So, si m t ap bay Wendy yon kòb nan rap kreyòl, m panse m t ap ba l 2 milyon. M pa t ap ba l 2000 dola. So, se yon blag m t ap fè. M toujou ap ranse. So, fin a bagay 2000 dola sa. So, sa vle di ou gen enpresyon ke moun yo pran bagay la hors de contexte. M pa gen pwoblèm. Kontèks la se te plis yon trip li ke l te ye. Yeah. Epi ou di nèg la, ou di misye konsa kwe. Si w reponn m ap ba w 2000 dola. Men se pa paske ke ou te vle misye reponn pou ba w de props. Mwen te di misye konsa ke mwen konnen ou pa ka rive sou mwen. It's like, ou te pou t ap plis ap brag, tou t ap chèche props nan men misye. Egalman. Se sa, se te sa. So, se yon blag li te ye, nou ka toujou kontinye avè l, men mwen menm se yon nèg real k ap pale la, m pa vin fè entèvyou pou m vin byen pase. M ap di sa k sou kè m. Si l koupe, w ap rerele m ankò nòmalman paske gen anpil bagay pou n pale. Non, gen bagay ki pou pale. Kounye a se nan echofman nou ye. Se nan sa se echofman k ap fèt. La nou still nan 2009, 2010 Wendy a toujou. Yeah, nou poko rive, nou poko rive paske gen anpil bagay pou nou di. Nou poko rive nan mechanste a. Nou poko rive nan mechanste a. So, rete konekte paske live la pral koupe, lè n tounen n ap tounen avèk Master Brain pou nou mande èske se vre Mechanste kouri pou track la, e ki rapò Master Brain pa rapò avèk konpa paske m te fè yon kòmantè deja pou m montre ke Master Brain pa gen yon pozisyon fiks, e so se pral okazyon pou Master Brain li menm li ka montre kijan l.